Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm par la grâce de Dieu. Jodi a se ankò Haïti Cinéma ki antre lakay nou avèk yon nouvo nimewo. Ebyen kite m remèsye tout moun nèt ki te mete anbyans anba emisyon yo. Sa fè m plezi. Moun ki kòmante, moun ki like, ki pataje. Mèsi avèk tout moun ki abòne a chanèl lan tou. Sa pwouve m ke nou vrèman enterese, nou vrèman renmen travay la, nou ba li enpòtans. Sa fè m plezi, m pa gen mo pou m di nou mèsi. Kite m salye François Ralph ki toujou kanpe la a emisyon an k ap bakòp nou. Donk mwen salye sponsò ofisyèl emisyon sa a ki se Katy Jean ki toujou la, ki pa janm lage emisyon an. E tout lòt moun tou ki ta vle sipòte nou, ki ta vle ede n, ou kapab kontakte m nan 37 46 91 50. Ekri m pa WhatsApp oubyen rele m, pa gen pwoblèm, nou kapab diskite paske nou bezwen èd nou, nou bezwen sipò nou. Mwen konte sou kolaborasyon nou pou pèmèt cho sa li rive pi lwen. Jodi an, m pral pale nou de yon reyalizatè ki fè non l anpil, ki fè anpil koze, anpil bon travay nan sinema ayisyen an. Donk se de li menm m pral pale nou toutalè. Moun sa li pa lòt ke MK. MK se yon reyalizatè ki trè saj, konpetan, ki chevwone, ki konpreyansif tou. Donk se de li n pral pale toutalè medam, mesye. Paske objektif emisyon sa se fè pwomosyon dabò pou travay k ap fèt nan endistri sinema ayisyen an, se motive nou davantaj pou nou apresye, pou nou valorize, pou nou gade travay ayisyen yo ap fè ki enpòtan anpil, ki enpòtan. Paske si nou menm nou pa ba l valè, moun deyò tou p ap ba l valè. Anfèt, se de reyalizatè sa a m pral pale toutalè. N ap pran kout poz, n ap tounen touswit aprè. Madam, mesye, bonswa. Non pa m se Olguy. Jodi a m vin pote yon bòn bòn nouvèl pou nou. M vin pale nou de Katy. Katy se yon jèn damwazèl ki ofri anpil sèvis. Kèlkeswa kote ke w ap viv nan Etazini an, nou prè pou n ede w. Ou gen difikilte pou yon pèmi de kondwi, ou p ap travay, ou bezwen repare machin ou, ou bezwen bèl mekòp. Anpil sèvis nou bay ke nou pa site. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan nimewo sa ki se 774 381 28 99. Nou retounen aprè poz lan, medam, mesye, mèsi paske nou toujou rete branche emisyon moman an, emisyon nou renmen anpil la, inik emisyon ki baze sur le cinéma, k ap fè pwomosyon pou le cinéma. Talè a m te di nou m pral pale nou de yon reyalizatè ki trè chevwone, yon reyalizatè ki konpetan, ki vrèman genyen konesans nan sa l ap fè a, ki se MK. MK s on jenn gason ki deside envesti enèji l, envesti lajan l pou ke li pèmèt sinema a fèt nan yon lòt dimansyon, ki pral pèmèt reyalizasyon yo gen yon lòt kalite imaj. Donk se yon moun ki pa pè envesti. Donk se de reyalizatè sa a m ap pale nou, ki se MK. Misye vrèman fè de pwojè a siksè. Mwen sonje misye te fè yon feyton ki rele L'enquête se poursuit si m pa twonpe m. Nou kapab ale sou chanèl li a pou n al gade feyton sa a. Se yon feyton ki vrèman bèl. Feyton sa li genyen yon standa entènasyonal, aktè yo vrèman jwe byen, e Islande te jwe nan pwojè sa, Fednaelle jwe nan pwojè sa, se yon trè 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 bèl pwojè. Donk se te yon pwojè a siksè. Misye te fè yon dezyèm pwojè, sa vrèman kite siksè dèyè, si m pa twonpe m, m kwè se li ki te feyton de l'année an 2020, m panse 2020 oubyen 2021, ki se Li Domine m. Li Domine m nan, se yon dabò yon sijè oze, se pa tout reyalizatè k ap oubyen se pa tout senaris ki pral chita pou enspire oubyen ki pral ekri sou yon sijè konsa. Paske nou konnen ki deba l ka sisite nan sosyete nou an. Donk, sosyete nou an poko vrèman pare pou sijè sa yo, li poko pare pou jan de reyalizasyon sa yo. Men, MK li menm li te ame l di kouraj pou l te ekri yon senaryo ki te baze sou sijè sa e ke nou tout moun konnen lan, Li Domine m. Kote wè pa t genyen pwoblèm pou de fi te fè resanti santiman yo oubyen sa k ap travèse youn pou lòt. Donk, m panse se te yon sijè ase oze, men ki te a siksè tou. Yon moun ki potko gade li, m konseye nou monte sou chanèl MK, al gade feyton Li Domine m nan, kote Christoo vrèman te byen pase ladann, Patricia vrèman te byen pase nan feyton sa. Men aktyèlman la, MK gon feyton la tou k ap mache. On feyton ki bèl, kalite imaj anraje, son bagay move, aktè yo jwe byen. M ap pale de Yo Dejwe m. Se yon trè bèl feyton mèdam mèsye. Mwen konseye nou al gade l. Al gade l li trè bèl. Dabò toujou genyen yon leson pozitif. Toujou gen yon leson pozitif nan feyton MK yo. Nou mèt al gade l ankouraje travay lan. Paske se pou nou y ap travay, se pou nou y ap pwodui. Donk, lè èv lan prè, se konsome l. Li trè bèl, Christoo jwe nan feyton sa a. Donk li bèl anpil, MK tou li jwe ladann kòm aktè, li pa sèlman reyalizatè. E lèse m di nou, an Ayiti, nou pa jwenn sa fasil pou n jwenn yon moun ki reyalizatè, an menm tan li se aktè, li pa fasil. Donk, lè ou wè moun nan l ka reyalize, li ka act tou, kidonk li ka jwe, donk se a felisite. MK fè pati de, li fè pati de gran reyalizatè sinema ayisyen an. Li fè pati, donk nan lis lan MK ladann. MK ladann pa rapò a travay li fè, pa rapò a reyalizasyon l yo. Donk si w ap fè on lis 5 meyè reyalizatè sinema ayisyen nan, pou m pa di nan 10 dènye ane sa yo, MK pa ka pa ladann. Li dabò konn sa l ap fè a, li metrize sa l ap fè a. Ou wè gen moun k ap fè yon bagay kòmsi se, yo souvan di moun sa yo se moun k ap pran daso. Donk se de moun ki vrèman pa genyen konesans nan domèn nan, ki pa konn sa y ap fè a, men MK li menm li konn sa l ap fè a. Dabò, MK fòme moun tou. MK fòme anpil moun tou. Donk, li s on reyalizatè, li aktè, e l s on fòmatè. Li s on senaris, paske li ekri. Pa bliye, gen moun ki ka reyalize, men ki pa ka ekri. Se pa nenpòt moun ki ekri. Senaryo pa kite nenpòt moun ekri l. Donk, lè w wè moun nan li kapab reyalize, kidonk li ka filme, li ka fè montaj, li ka ekri, e l ka fòme aktè tou. Mezanmi, fò n mete chapo devan moun sa a. Fò n mete chapo. Paske kisa m vle? Mwen vle pou ke nou valorize moun yo, nou bay moun yo tout merit avan ke yo mouri. Si se lè moun nan fin mouri, se lè sa ou pral di wi moun sa te fò, li te bon, sa se ipokrizi. Se ipokrizi. Donk, ce qui est important, se fè moun nan santi travay l ap fè a, e li rive sou ou, li bon, ou felisite l pandan ke l ap viv. Mwen m s on reyalizatè. Dabò, m pa sèlman reyalizatè. Mwen se yon fòmatè an sinema. Mwen se yon metè an sèn. Mwen se yon senaris. E m fòme anpil moun nan domèn nan. Gen anpil moun ki o somè la, gen anpil moun ou wè k ap krache dife la, se elèv mwen yo ye, e yo pa janm pè temwanye sa, yo pa janm pè di l nan entèvyou. Nenpòt medya y ale a, yo di l. Nan yon next emisyon, m ap genyen pou m site non yon ansanm de moun, yon ansanm aktè, aktris, se mwen k fòme yo. E m kontan paske yo fè valè m. Vwala. E pou m retounen sou MK, MK se yon kokennchenn reyalizatè ki move anpil, anpil, anpil. Paske mwen menm, lè m ap gade yon feyton, mwen genyen plizyè jijman m fè. Dabò, lè m sòti nan kesyon reyalizasyon an tèm dimaj, son, malgre n konnen endistri nou an, nou gen karans materyèl, men gen anpil moun ki fè anpil, anpil efò, ki envesti, ki fè anpil efò. Men, m al fè yon jijman literè, m al gade pou m wè èske senaryo sa a li byen ekri, èske li byen chita. Èske moun sa, paske gon diferans ant, gon diferans ant istwa e senaryo. Men gen moun ki konn ekri senaryo. Gen moun ki konn ekri senaryo. Paske genyen de kritè menm yo bay kòman pou moun ekri senaryo. E lè ou wè MK vin a yon sijè, li byen elabore sijè a. Li byen fè l e sesi ou rejwenn ou anndan l. Pa genyen kòmsi twòp kritik ou pral bay. Men m souvan di l, pa janm genyen yon film ki reyisi a 100 pou 100, kòmsi ki pafè. Menm dans la grande compagnie de production sa pa egziste. Toujou genyen kèk bagay a korije. Toujou genyen kèk bagay ou te fè la, ou gon erè ke w te fè, epi nan next pwojè ou pral korije l. Men fòk nou bat bravo pou moun ki konn sa y ap fè a, fòk nou bat bravo pou moun k ap travay. Paske MK li fè pati de reyalizatè ki revolisyone sinema a an tèm dimaj, an tèm son, ou konprann? Donk misye vrèman li revolisyone l, li fè pati de moun sa yo. Donk misye merite onè lan. Misye merite pou n bat bravo pou li. Paske li kontribye nan avansman sinema ayisyen an. Chak ane, li toujou ban nou youn ou de pwojè e de bèl pwojè. De pwojè a siksè tou. Donk, li enpòtan pou n ankouraje l, pou n gade pwojè yo. Li enpòtan pou ke nou pèmèt li menm li pa dekouraje. Paske si l ap travay, nou pa ankouraje l, nou pa gade l, nou pa ede l nan pwomosyon, nou pa pataje l. Vwala, donk li p ap vrèman santi l alèz, konfòtab pou l ap sakrifye l, pou l ap travay pou nou. N a sonje mwen te di ke sinema s on bagay ki enpòtan dan sosyete. Pandan MK kreye pwodiksyon l lan e l ap rantre mwayen, men l pèmèt lòt moun rantre mwayen tou paske li peye moun k ap jwe pou li yo. Se yon antrepriz MK genyen. Kidonk, se nou ki pou fè l fè kòb pou l peye lòt jèn li yo, pou l peye aktè aktris k ap jwe, k ap jwe pou li yo. Donk se enpòtan, mèdam, mèsye, pou ke nou ede MK avanse pi devan. Kòm emisyon sa a, li genyen yon karaktè, e lè m di karaktè lan, nou baze sou fòmasyon tou, epi enfòmasyon, analiz, deba. E an tèm de fòmasyon, m pral bay 10 etap pou yon moun ekri yon senaryo. M ap bay 10 etap yo, men nan yon next emisyon m ap genyen pou m bay devlopman de 10 etap yo, m ap gen pou m fè devlopman de 10 etap yo. Donk, kòman vrèman pou nou ekri yon senaryo, swa yon film oubyen yon feyton. 10 etap sa yo, yo vrèman, vrèman enpòtan si ou di w ap ekri. Dabò, etap nimewo 1. Èske m ta dwe bay 10 etap yo avan poz lan oubyen aprè poz lan m a bay li? Ok, ebyen, lèse m pran poz lan, letan pou nou gade spot piblisitè lan k pral pase an. Nenpòt moun ki twouve l Etazini, pa bliye kontakte Katy Jean pou tout sèvis nou gen bezwen. Bon, sèvis nou wè k ap pase nan spot lan, nou mèt rele Katy Jean nan Boston. Sanzoubliye, m ap salye Samedi Olguy nan New York. M ap salye Alexandra Dubois nan Kanada, François Ralph, bon bagay. N ap pran kout poz, n ap tounen toutswit aprè. Madam, mesye, bonswa. Non pa m se Olguy. Jodi a m vin pote yon bòn bòn nouvèl pou nou. M vin pale nou de Kati. Kati se yon jèn damwazèl ki ofri anpil sèvis. Kèlkeswa kote ke w ap viv nan Etazini an, nou prè pou n ede w. Ou gen difikilte pou yon pèmi de kondwi, ou p ap travay, ou bezwen repare machin ou, ou bezwen bèl mekòp. Gen anpil sèvis nou bay ke nou pa site. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan nimewo sa ki se 774 381 28 99. De retour après la pause, merci paske nou still toujou branche emisyon nou renmen anpil la. Emisyon sa, jan m souvan di l, s on emisyon ki pa gen fòs kote, s on emisyon k pa gen anyen pou l wè a vi pèsonèl oubyen vi prive atis yo, men nou la pou n pale de feyton yo, pale de sinema, epi nou la pou n pote konsèy, motive w pou n gade pwodui ayisyen yo, paske se pou nou n ap travay. Talè an m te di m pral bay 10 etap pou ke moun k ap ekri yo, pou n konn kòman pou n ekri pi byen. Donk se vrèman enpòtan paske nou la pou nou modènize sinema a, nou la pou nou pote touch pa nou, nou la pou nou bay konsèy, nou la pou n ede. Emisyon sa a, li l ap fòme, l ap enfòme tou. Nan 10 etap yo, dabò, Premyèman, nou dwe pase pa etap yo rele pitch. Si w ap ekri senaryo nimewo 1, ou dwe pase pa pitch. Dezyèmman, oubyen dezyèm etap, ou dwe pase pa le thème. Donk se ekstrèmman enpòtan ou dwe pase pa le thème. Twazyèmman, w ap pase pa le héros oubyen protagonisme et son objectif. Donk twazyèmman oubyen twazyèm etap, fòk ou genyen ewo a oubyen yo rele l protagonisme epi objektif protagonisme. Objektif aktè lan. Donk se twazyèm etap la ou dwe genyen l ki enpòtan anpil paske se, anfèt, si w bezwen konn ekri senaryo. Katriyèmman, w ap pase pa sa yo rele obstak a sa kèt. Katriyèm etap nan kòman ou kapab ekri senaryo, katriyèm etap lan se obstak a sa kèt. Donk, jan m te di talè an, devlopman yo, m ap genyen pou m bay yo e nan next emisyon m ap gen pou m bay devlopman yo. Men, pran plim ou, pran kaye w pou ekri nòmalman e 10 etap m ap bay yo ki vrèman, vrèman enpòtan, medam, mesye. Senkyèmman, n ap pase pa sa yo rele, senkyèm etap lan, se e bib pèsonaj, oubyen sa yo rele fich teknik pèsonaj lan, ki se senkyèm etap, se bib di pèsonaj. Sizyèm etap lan, se sinopsis senaryo a. Ok? Donk, sizyèm etap lan se sinopsis. Setyèm etap lan se la timeline. Setyèm etap lan se timeline. Anfèt, se timeline ki pou setyèm etap la. Medam, mesye, pran san nou, pran tan nou, tout aktè, aktris ki pral gade videyo sa, tout senaris ki pral gade videyo sa, ou vle ekri pli byen, ou di mwens, ou potko konn ekri di, anfèt, ou potko konn ekri menm, pa gen pwoblèm, ou kapab kòmanse pa 10 etap sa yo m ap bay la. Se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, enpòtan. Uityèmman, oubyen uityèm etap, se la continuité dialoguée. Uityèm etap, se la continuité dialoguée. Nevyèm etap, se le séquencier. Nevyèm etap pou kapab ekri yon senaryo nòmal, nevyèm etap lan, se le séquencier. Dizyèm etap pou n fini, se la note d'intention. Dizyèm etap lan, se la note d'intention. Vwala 10 etap anviwon pou n ekri yon senaryo. Pou n ekri yon film oubyen yon feyton pou m plis klè avè nou. Se 10 etap sa yo anviwon. Donk, nan pwochèn emisyon, m ap genyen pou mwen anfèt, bay devlopman yo, pale de chak etap yo separeman. M ap pale de pitch, m ap pale de tèm, m ap pale de timeline, m ap pale de synopsis, m ap pale de ewo oubyen pwotagonism, m ap pale de nòt de tansyon an, m ap pale de sekansye, m ap pale de tout, m ap pale de obstak, ok, de obstak a sa kèt. Donk, m ap pale de 10 etap yo nan next emisyon m ap gen pou m fè. Paske objektif emisyon Haiti Cinema se fòme, se enfòme, se analize, se fè deba, se pale de aktyalite sinematografik yo. Donk, se sa misyon Haiti Cinema. Eben, mwen vrèman te kontan ti moman sa ansanm avè nou. M espere ke nou te satisfè de emisyon sa jodi an. Nou t ap pale de MK ki merite plis atansyon. Nou pale de pwojè l yo, nou enterese nou al gade pwojè l yo, e l gen yon pwojè aktyèlman la, aktyèlman k ap pase. Pwojè sa, li bèl anpil, ki rele Yo Dejwe m. Mwen konseye nou al gade pwojè sa sou chanèl MK. Se la n ap mete fen ak emisyon sa pou jodi an. Mwen remèsye staff teknik Badil Production an. Mwen remèsye chak fanatik ki toujou la ansanm avè m, k ap pataje emisyon sa a, ki pral pèmèt plis moun wè l, paske se nou ki pou ede m grandi. Mwen remèsye Katy Jean ki se sponsor nou. Mwen remèsye François Ralph. Mwen remèsye Samedi Olguy. Mwen remèsye Alexandra Dubois. Mwen remèsye tout atis nèt an jeneral. Mèsi. Toujou gade show pa nou an. Toujou la ansanm avè m. Ede m kòmante, pataje, like, paske chak jou emisyon yo ap pli bèl, chak jou n genyen bagay enpòtan m ap pote pou nou. Ebyen, mwen te kontan avèk nou. Mwen espere ke nou rekwaze ankò si Dye nan syèl la ban m chans. Babay, a la pwochèn. Madam, mesye, bonswa. Non pa m se Olguy. Jodi a m vin pote yon bòn bòn nouvèl pou nou. M vin pale nou de Kati. Kati se yon jèn damwazèl ki ofri anpil sèvis. Kèlkeswa kote ke w ap viv nan Etazini an, nou prè pou n ede w. Ou gen difikilte pou yon pèmi de kondwi, ou p ap travay, ou bezwen repare machin ou, ou bezwen bèl mekòp. Gen anpil sèvis nou bay ke nou pa site. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan nimewo sa ki se 774 381 28 99.